Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa depan de lè nou pral gade videyo a, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon resèt pou nou pou cheve nou kapab pouse. Nou pap bezwen anpil bagay pou nou fè resèt la. N ap bezwen yon zonyon ansanm avèk yon jenjanm. Mwen wè anpil Ayisyen ap soufri akoz de cheve kout. Gen pafwa e pa vle yo ta vle mete alonj, e pa vle yo ta vle mete grèf, men sikonstans fè yo mete l akoz cheve yo kout, yo pa ka ranmase, yo pa ka penyen vrèman vre, yo oblije yo mete l. Se sa k fè mwen fè rechèch sa pou m ka pote resèt sa pou nou. Premyèman, n ap pran sebòy la, nou kale sebòy la, lè nou fin kale l, n ap rache l, byen rache l, nou mete l nan yon veso. N ap pran jenjanm lan, nou fè menm jan tou, nou mete l nan yon veso. Lè nou fin rache tout, mele l, anpi nou pran l, nou mete l nan blendè, nou blende l. Pandan n ap blende l, pa mete ti gout dlo. Kite l blende konsa, tou sèk. Paske zonyon ap fè anpil, a wè l fè dlo. Lè nou fin blende l, kounye a nou pran l, nou mete l nan yon moso twal, nou koule l. Pa koule l nan paswa non, pa pou ma pa rete. Paske depi se nan paswa ou koule l, l ap gen ma ki rete. Si se nan moso twal ou koule l, moso twal la ap kenbe tout ma a. Sèl dlo a k ap vin jwenn ou. Lè ou fin koule l, kounye a la w ap pran l, w ap mete l nan yon ti boutèy espre, bay ti boutèy ki flite yo. Kounye a lè w fin mete l, anpi ou pran l, ou lage cheve w, ou pran l ou flite cheve w. Ou flite tout cheve w, byen flite, ou mouye, tout cheve w byen mouye. Lè ou fini, fèt atansyon. Pa tèlman mouye pou l ap koule. Paske nou konnen zonyon an se yon bagay ki frajil anpil. Depi l jwenn avèk zye nou, l ap brile zye nou. Mouye cheve a avè l, men pa mouye pou l ap koule, pou l vin koule nan zye nou. Fè anpil pridan. Lè nou fin mouye cheve a, kounye a nou kapab pran l anpi nou fè masay ansanm avè l. Pran cheve a, w ap fè masay avèk cheve a pou tout ay byen mouye, pou tout rasin yo byen jwenn. Lè nou fin fè yon bon tan ap fè masay avèk li nan cheve a, apre sa nou pran yon kapichon nou rantre nan cheve a. Nou kite l fè yon bon ti tan nan tèt nou. Aprè li fin fè yon bon ti tan, ou kapab lave cheve a pou retire l. Lè w fin retire l, kounye a ou kapab sèvi avèk pomad ou konn sèvi a, ou konnen ki bon pou cheve a. E sa w ap wè, cheve a ap vin, ap kòmanse ap pran longè l. Resèt sa trè, trè efikas. Li vrèman efikas. Ou kapab fè l yon fwa nan semèn oubyen 2 fwa pa semèn. Nou kapab fè l. Bon, mwen pa vin avèk imaj yo pou nou, men mwen pran tan pou m eksplike nou kòman pou nou fè l. Paske tout moun konnen jenjanm, tout moun konnen zonyon. Nou konnen l, se Ayisyen nou ye, se kreyòl m pale. Nou konnen tout sa, nou tande byen tout sa m di pou nou fè, menm lè m pa vin avèk imaj la, menm lè m pa fè l pou nou kapab wè imaj la, men m panse ke depi m eksplike konsa, nou tout ka fè l paske nou tout se moun entèlijan nou ye. Fè l. Aprè, lè nou fin fè resèt sa, si gen rès ki rete, sere l. Sere rès la, e pou nou kapab fè l, pou nou fè l yon lòt fwa ankò. Jan m di nou an, nou kapab fè l yon fwa nan semèn, nou kapab fè l 2 fwa nan semèn. Mwen pa tèlman rete, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Yon moun ki jwenn videyo a, pataje l pou lòt moun kapab jwenn li, paske anpil moun ap soufri de bagay sa. Bagay pa gen cheve a, yo pa ka penyen. E pou anpil moun kapab jwenn li. Pataje videyo a, like li, abòne ansanm avèk chanèl la. Se sèl fason nou kapab ede chanèl la avanse. E lè nou like videyo a, nou pataje l, nou abòne avèk chanèl la, nou fè kè m kontan, nou fè m vle travay plis pou m ka pote pou nou. Bon, mwen pa tèlman rete, n ap wè nan yon pwochèn videyo.